Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de ki kote e a ki lè wap gade videyo sa. Jodi a se mwen menm Marie Mona Augustin ki vin pale avèk ou. Se pa manzè Mona paske m pa vin bay blag. Frè m ak sè m yo, kijan nou ye? Mwen ta renmen konnen èske se de Ayiti sa a? Se konsa nou vle peyi a? Se imaj sa a nou vle remèt lemond pou peyi a? Mwen ta renmen konnen si se Ayiti sa, se menm Ayiti sa ke zansèt yo te goumen pou yo te retire chenn nan pye nou an. Yo te rache libète nou nan men blan franse, fè yo rache manyòk yo ale. Èske se de Ayiti sa a m ap gade k ap viv jan de bagay sa yo, k ap remèt sa n ap remèt la a? Èske se konsa menm nou santi nou alèz nan peyi a? M pa ka konprann kijan fè nou pran plezi nou pou nou detwi moun, detwi frè avèk sè nou. Nou pa pran lavi moun pou anyen. Nou pa respekte lavi moun. Nou pa respekte dwa moun. Nou pa respekte diyite moun. M ap mande kijan de pèp nou ye, kijan de moun nou ye. Èske se menm Ayisyen sa a ki t ap rele libète ou lanmò? Èske se menm Ayisyen sa a ki se premye pèp nwa endepandan ke nou fyè n ap di Ayiti premye repiblik nwa? Èske se nou menm? Nou tèlman premye repiblik nwa, nou ale menm al ede lòt nasyon jwenn libète nou. E nou menm, kijan n fè retounen nan esklav ankò? Kijan n fè retounen nan esklavaj ankò? M pa ka konprann. Mezanmi, li pa posib. Non, li inakseptab pou n ap detwi lavi jèn konsa, pou n ap pran lavi moun konsa. Pou nou rantre kay yon moun, nou tiye l ak tout mari l. Nou rantre kay yon lòt kad BIH, nou tiye mesye ak tout madanm ni. Men kounye a 2 ti jèn k ap sot chache lavi, nou tiye yo, nou brile yo sou fatra tankou chen. Nou pa respekte lavi moun, nou pa respekte pitit moun, nou pa respekte menm pwòp tèt nou. Kijan pou nou vle pou nou mande pou lòt pèp, pou lòt nasyon respekte nou? Pa vin mande, pa vin di m pa nan peyi a, sa, wi, m pa nan peyi a, men m konsène. Ayiti se la m fèt, se la m grandi, se la tout zantray mwen ye, se la tout fanmi m ye. Imajine w m gen 4 an deyò, mwen fè yon timoun, m gen anpil paran, m gen anpil frè ak sè ki ta renmen kenbe ti neve yo nan men yo, men pou jan nou kenbe peyi a, pou sa nou fè peyi a, nou fè m pè rantre nan peyi a ansanm avèk pitit mwen pou l al wè fanmi l, pou l al konn fanmi l, pou l al konn ki kote rasin li ye. Imajine w m chaje frè ak sè. M pa konn kijan sa t ap pran m pou m ta tande yon jou youn nan frè m yo sòti, y ap chache li disparèt. Youn nan sè m yo disparèt. Non. Li pa posib mezanmi. Dayè nou fin kouri dèyè tout jenès la. Nou fè yo kouri al Brezil, al Chili, al Meksik, al tout kote nan mond lan. Alò ti sak rete yo, nou pa ka fè yo kouri, n ap manje yo an miyèt mòso. Nou pran ti pitit pèp la, nou ba yo zam. Olye nou ba yo lekòl, se zam nou met nan men yo. Olye nou mete lekòl teknik pou yo, Non, se zam nou wè yo merite. E yo menm podyab, yo jwenn lajan an fasil, yo pran l. Yo konnen sa y ap fè a pa bon. Men, ki lòt altènativ nou kite pou yo? Nou pa met lekòl pou yo. Nou pa met yon sant teknik pou yo, pou yo aprann metye. Yo pa ka jwenn travay. Epi nou ba yo zam. Yo oblije fè l. Mezanmi, lage peyi a. Lage peyi a, m p ap pale de yon gouvènman, de gouvènman aktyèl, m ap pale de tout sanginè, tout sanzave k pase sou pouvwa yo. Nou tout nèt nou konsène. Nou tout nèt nou gen yon grenn pyon ki depoze nan sa k ap fèt lan la. Lè gen eleksyon, nou achte konsyans pèp la avèk 1000 goud. E vrèman vre, grangou ap pete fyèl yo, nou ba yo 1000 goud la, yo pran l. Tout moun se enterè pèsonèl yo y ap jere. Pa gon bon lopital. Pa gon bon lekòl. An Ayiti gen plizyè tip de lekòl. Gran nèg la gen lekòl pa l. Moun ki plizoumwen an gen lekòl pa l. Malere ki anba nèt la, swa l pa gen lekòl ditou, oubyen li gen yon ti kote pou l ap chita sou blòk. Edikasyon pa fèt konsa. Edikasyon an fèt pou l inivèsèl, pou tout moun, pou l nan menm nivo. An nou pran konsyans pou n di non, sètase. Se pa Ayiti sa a nou bezwen. Se pa Ayiti sa a ki se la perle des Antilles an. Se pa li menm bagay fatra sa a m ap gade la a. Moun yo pa ka manje, nou de jou an jou nou ogmante mizè pèp la pi rèd. Imajine w pou m ap tande yon ti mamit mayi moulen ap vann 15 dola. Yon mamit chabon, chabon ap vann 15 dola. Ti glòs lwil 5 dola. Li pa posib. Nou chita nou detwi moun, nou detwi moun, nou voye tiye moun yo. Dènyèman yon ti pitit 14 an, yon ti fi mezanmi ki nan lari k ap chache lavi. Ki sa l fè yon moun? Nou detwi lavi ti pitit la. Nou tiye rèv yon sosyete, nou tiye rèv tout yon jenerasyon. Li pa posib. Ou menm depite, ou fout konplis nan sa k ap fèt la. Senatè ou menm menm k ap gade m la ou fout konplis. Prezidan aktyèl ou konplis. Ansyen prezidan ou fout konplis. Direktè jeneral, kèlkeswa nivo nou ye nan fout sosyete a, nou fout konplis. Fout lage peyi a. Bay peyi a yon chans, bay ti pèp la yon chans. Nou souse, nou vann tout resous peyi a. Kounye a la se lavi jenès la nou vann. Tanzantan nou tiye youn. Tanzantan yon grenn moun mouri. Timoun yo ap soti chache lavi. Kisa yo fè yon moun bon m pa konnen menm si yo te gen kont a yon moun. Pou tiye pitit moun yo. Nou tiye yo nou boule yo tankou vye chen. Li pa posib mezanmi. Li lè li tan pou nou pran konsyans. Nou pa met yon bon lopital pou moun yo, yo pa gen sant de sante, malere ap pase mizè. M ap gade yon seri de imaj, machann ap vann menm sou pil fatra, labou, menm kot a kochon. Ou menm prezidan k ap vwayaje, k ap tout jounen nou gen reyinyon diplomatik. Lè w ale, yo pa, yo, wi ou gen yon bèl vès sou ou, men yo konsidere w tankou yon gwo papa kochon. Senatè ou se yon gwo papa kochon. Kote moun ki nan meri a nou tout se kochon. Nou vwayaje nou wè kijan peyi fonksyone. Bann salòp. Wi pèp la vrèman li konplis. Pèp la konplis tou nan peyi a ki sal. Men kisa nou mete pou li? Ki plan nou fè? Eske nou gen kamyon kap pase ranmase fatra sou katye yo? Non. Èske nou mete yon kote pou yo, pou yo jete fatra a? Non. Se nòmal yo pa gen kote pou yo jete l, yo pa ka gade l anndan lakay yo, lapli ap tonbe, yo vide l nan rigòl. Ki se yon risk pou anviwònman an. Se nòmal yo chwazi yon kwen ri yo vide yo fon pil fatra. E ou menm ki nan meri an k ap ranmase lajan nan mache, k ap ranmase lajan pou plas, k ap fè yon seri de bagay, ki wòl ou, sa w fè? Poukisa yo te vote w? Ou menm senatè sispann mande gouvènman si nou pa la nou pa la pou nap mete moun sou pouvwa nou la pou nou vote lwa pou nou rezoud pwoblèm pou nou vote lwa nou pa la pou nap achte plas nan gouvènman pou nap machande plas se pa djòb nou. Nou fout konplis nan eta peyi a. Nou menm pèp ayisyen, pa gen okenn moun k ap vin retire nou nan sa nou ye la si nou pa pran desten nou an men. Si nou pa frape pye nou, nou di non, sètase, pa gen okenn moun k ap vin retire nou nan sa nou ye la. Nou pa bezwen ap tann Etazini, n ap tann Kanada, n ap tann Lafrans. Yo tout se vòlè yo ye k ap piye nou. Se yo tout ki mete pye sou kou nou, k ap toufe nou. Se ou menm ki pou pwòpte anndan lakay ou lè anndan lakay ou sal. Pa gen okenn moun k ap kite kay yo k ap vin fè pwòpte pou ou lakay ou. Se ou k pou leve yon bon jou ou twouve kay la sal li lèd, ou met tout bagay deyò, ou netwaye, ou lave, ou dezenfekte. Epi lè yon moun rantre, l ap pran yon lòt odè, l ap di, ay, kay la fre wi jodi a la, sa k pase? Pa gen okenn moun k ap vin retire w nan salte, se ou k pou retire tèt ou nan salte. Mezanmi, pèp ayisyen, an nou pran konsyans. Li lè li tan pou nou frape pye nou. Pou nou di grenadye alaso! Yo fout toupizi nou twòp. Bann vòlè! Kite peyi a mache! Lage peyi a! Bay talon nou pou moun ki ka dirije peyi a dirije l menm si m pa wè kiyès nou, paske m pa wè kiyès nou te ka fè konfyans. Men nou menm pèp ayisyen, pran pran fòm, pran fòm kò nou. Nou se premye repiblik nwa, jan n ap di nou se premye repiblik nwa, se nou menm ki gen fyète sa a. Donk, moutre nou gen fyète, moutre fyète nou. Sispann fè lòt nasyon gade nou tankou bèt. Si w pa renmen tèt ou, pa gen moun k ap renmen w. Ou sipoze renmen tèt ou dabò. Tout moun ap pale de gouvènman, debakman, kòmandan, aganman. Pran konsyans de eta nou. Mwen konsène. Tout moun, kèlkeswa kote w ap viv nan lemond, depi se Ayisyen w ye w konsène de tout sa k ap fèt la. Paske lè w prezante paspò w se pye palmis lan ki ladan l, ou konsène, ou fout konsène. Mwen menm mwen frenk konsène. Prezidan ou fout konsène. Senatè ou fout konsène. Kèlkeswa nivo degre w nan sosyete a, ou fout konsène. Pran swen peyi a. Li lè li tan pou nou fout bay peyi a yon lòt imaj. Gade Sendomeng ki sou kote nou an la a. Gade pwogrè y ap fè. Menm yo menm yo pa gade nou pou anyen e nou pa fout anyen vre. Nou fout salòp twòp. Li lè li tan pou nou fout mete Ayiti sou ray devlopman. Li lè li tan. Nou gen twòp richès lakay nou. Nou pito vann yo pa miyèt mòso. Kounye a la a, men kowona vin fout mete nou sou bouda, nou pa ka vole. Nan ki lopital nou prale? Menm si gen mez k ap fè ti efò, men mez ka resevwa tout popilasyon an? Erezman zèl ki nan do nou k ap fè nou vole maten midi swa, depi tèt zòtèy nou frape n kouri al lopital la, zèl sa a li fout kase, nan non Jezi fout kase. Se rete la, touse la, fout mouri la, bann salòp, bann kochon. Fout pran swen peyi a. N ap mande pou lè moun vini, lè yo voye transfè pou moun, se 1 dola pou, se 1 goud pou yo bay moun yo kòb la. M pa gen pwoblèm avèk sa. Paske mwen menm isit Meksik kote m ap viv la, si yo voye yon transfè pou mwen, se pa yon goud, se pa yon ewo, se pa yon dola yo pral ban mwen. Pa gen okenn kote sou teritwa an la, m pral nan yon transfè, y ap ban mwen li an dola. Non, y ap ban mwen l an peso. Monè peyi a se peso, y ap ban mwen l an peso. Men, pa gen okenn kote sou teritwa a tou, m pral dèyè achte yon laptop, y ap mande m kòb la an dola, paske l rele laptop. Pa gen okenn kote m pral dèyè achte yon tenis, y ap mande m kòb la an dola. Pa gen okenn kote m pral chache yon kay anfème pou yo mande m kòb la an dola, menm si m ta pa chache yon kay pou m achte. Yo gen dwa di m 2, 3, 4, 5 milyon peso. Men li p ap janm dola. Nou menm tou si nou egzije pou se an goud yo bay moun yo la kòb yo, se pou nou fout regilarize peyi a tou, lè moun yo al achte yon bagay pou yo pa mande yo pri a an dola. Lè y ap chache yon ti pyès kay pou yo rete, pou yo pa mande yo kòb kay la an dola. Lè ti jèn nan wè yon bèl tenis li ta renmen mete l nan pye l, kèlkeswa magazen l antre a, pou kòb la pa dola. Pou se an goud yo ba l pri an. Lè sa a, m a konprann kisa nou vle fè. Men lè tout sa yon moun bezwen fè, se an dola pou fè l, ou pa ka di yo si al dèyè ti monnen paran yo voye redi voye pou yo, pou yo ba yo l an goud. Aprè sa pou yo pral achte dola a nan men w ankò byen chè. Nou fout vòlè twòp. Bann asasen. Lepèp pran desten w an men. Ok se mwen menm Marie Mona Augustin menm ki di w sa pran desten w an men. E mwen menm mwen konnen m konsène. Wi m konsène. Nou tout konsène. Ou menm menm k ap gade m la ou konsène.